E m panse ke jan prezidan repiblik la te toujou di l, e jodi an travay, jan prezidan repiblik la te toujou di l, travay li dirèkteman se pou pèp li. E jodi an nou nan fas yon sitiyasyon k ap devlope dan lemond. E jodi a tout moun konnen sa epidemi sa ap fè. E jodi an prezidan repiblik la pran responsablite l di avèk jodi tout moun rete lakay yo pou l wè omwen kòman l ka sipòte moun yo avèk ti sa li genyen. E m panse se youn nan rezon ki fè jodi an, mwen menm antanke vis delege, m akonpanye FAES, e pou n pran lari an, pou nou pase bay chak moun yon ti bagay pou yo plizoumwen sipòte yo. E m panse sa nou gen pou n fè a, se de bagay n ap fè avèk de moun ki lakay yo, se pa swadizan moun ki al kanpe nan liy pou vin pran manje. E m panse ke sa a respekte, paske vi avèk maladi a, jan l ap pwopaje a, se moun k ap soutni mèt li avèk lòt moun, e omwen fòk nou asepte l. E lè prezidan an di l, li di l pou li, li di l pou mwen. Pandan m pa vle pran l, mwen menm m di w m pa vle ba ou l. E jodi a m panse se ansanm de mezi sa yo k ap pèmèt ke maladi an pa pwopaje atravè peyi sa. E pou lòt konsèy, lòt bagay m ap di, e anpil dèfwa FAES bay manje yo, e manje yo nan lari y ap vann tout kote. N ap di nou menm nou pran responsablite nou pou n di sa ki gen rapò avèk pèp lan, l ap rive jwenn popilasyon. Sou kenenpòt fòm, on moun ki vann diri sa a, e nou gen de nimewo, alò n ap bay, e ki te 31 76 41 41, ki ouvè kèlkeswa lè l ye a, alaminit ke nou jwenn yon moun k ap vann don sa ki vin pou popilasyon an, sèlman enfòme nou e nou menm n ap rive tousuit. E FAES gen yon lòt fòmil l ap bay manje sa a, e dirèkteman, si nou wè yo mande nou non nou avèk nimewo telefòn nou, nou konnen anpil dèfwa moun yo ka pran bagay la pou l fè tole, non se pa pou sa. Se pou yo asire ke manje sa a li rive jwenn ou. Paske alaminit ke yo ba ou l, sa diri an, sa yo pral ba ou la, lwil, pwa, espageti yo pral ba ou la, y ap gen pou yo rele w pou yo di w èske ou resevwa l. M panse se nan kontèks sa a e ki fè aktivite sa a jodi an nou wè a, l ap rive fèt. Mèsi. Mèsi.